Nanm ou alimante kò w, men l pa nan kò w. Zanmi, ou menm k ap tande odyo sa a, n ap raple w la ou retwouve w sou 10 minit limyè. 10 minit limyè se yon inisyativ ke nou pran pou ke nou ede e chak moun ki gen chans tande l vin fè pati de aktè nouvèl Ayiti a. Fò w fè pati de jenerasyon moun ki pi konsyan yo e menm aprann itilize fòs divin ki anndan w nan pou ka kreye lavi ke w swete viv la. 10 minit limyè, chanèl la se Tchino Opinion. But m vle chanèl sa li vrèman gen potansyèl pou ede w chanje vi w de fason rasyonèl e optimal. But san n pa pran anpil tan la, jodi a nou pral pale de nanm. E w ap wè o debi e m te di nanm ou alimante kò w, men li pa nan kò w. Yè, m te retwouve m nan Alliance Française de Jacmel kote ke m t al nan sinema, m t al gade yon fim entitile L'Âme. Se non fim nan, L'Âme. Ke m ka di nanm an bon kreyòl. Anpil enfòmasyon bay otravè de fim nan, anpil metòd eksplike tou, demontre tou, men m reyalize ke se enpòtan men pa sifizan. Bon, dikou m twouve se yon sijè ki ase enteresan, epi m di tèt mwen, kisa m ka pote pou moun ki sou chanèl Tchino Opinion k ap swiv 10 minit limyè? E kòm yon dyegi e sou kesyon nanm nan ki ka parèt omwen pi eksplisit, la a n ap antre nan kesyon an dirèkteman. E mwen m te di nan deba a ke nanm nan li alimante kò a, men l pa nan kò a tankou jan m ta wè y ap di nan fim nan. Se vre se de filozòf, de medsen de gwo kalib, men ki t ap di de bagay vrèman enteresan, men ki pa sifizan. Anfèt, m p ap di pa sifizan non, m pito di men ki manke senplisite. Ou ka twouve ke m oze, men m di sa m di avèk tout imilite. Paske Albert Einstein di ke yon pwofesè pran yon bagay ki senp li konplike l, epi yon mèt pran yon bagay ki konplike l senplifye l. Bon, rentrons alors dans le vif du sujet. Selon mwen, selon eksperyans mwen, selon konpreyansyon m, nanm nan pa nan kò a. But se yon sijè ki tèlman sibjektif, sibtil, donk si w pa jwenn yon bagay ki tanjib, ki pratik, yon bagay ki palpab pou eksplike l, finalman, ou p ap jwenn pèsòn moun konprann ou. Ann avanse. But li ekri dans le livre de Zohar, tout ce qui est en haut est comme ce qui est en bas. Kisa nou menm lòm nou ye? Nou se yon lespri ki gen yon nanm k ap viv nan yon kò. Ok, an nou pran yon sistèm stasyon de radyo, le radio et la radio. Yo t aprann nou sa lekòl. Le radio, le récepteur et la radio, c'est l'émetteur. Ok, an nou di lespri k ap pale nan nou menm nan, se stasyon de radyo a ki emèt yon sinyal. An nou di, nou menm ki resevwa sinyal sa, se radyo a, le radio, sa ki lakay nou an, reseptè lan. An nou di, nanm nan li menm, li se kouran, li se elektrisite a. San li menm, pa gen lavi. Ok. Nou konnen lè yon nanm kite yon kò, apre 3 jou, se dezentegrasyon. Menm jan yon radyo ka toujou sou yon pòs, li ka toujou sou yon frekans, si pa gen enèji, pa gen kouran, pa gen sinyal, ou p ap tande anyen. Menm jan yon moun, si w dekonekte a lam inivèsèl, m ka di ki se santral la, ou p ap gen enèji, ou p ap alimante, ou p ap gen lavi. E depi pa gen lavi, se dezentegrasyon. Mòg, vèy, antèman, simityè. Nanm nan se yon fòs, elektrisite a se yon fòs. E la sèl diferans, kouran se yon fòs ki pa gen entelijans, men nanm nan se yon fòs ki gen entelijans. Bon, nou konn tande pale de sa yo rele lam inivèsèl. Lam inivèsèl la, an nou di li menm, li se EDH. Ke si n ap konpare l avèk yon santral. Se ke tout kay ou wè ki limen yo nèt branche nan santral EDH la pa de fil elektrik. Men nan spirityalite yo rele sa yo de kòd dajan. Se li menm ki lye w avèk lam inivèsèl lan. Bon, dizon ann di nou tout ta branche sou EDH. Donk nou branche nan yon sèl santral, se yon sèl sistèm. But pou elektrisite, li ka petèt diferan, paske gen moun ki gen pwòp sistèm pa yo. Men pou la spirityalite, dans le monde réel, oubyen nan mond ke n ap viv la, la nou menm lèzòm, nou tout nou branche sou menm rezo, nan menm sistèm, lam inivèsèl. Ilizyon, inyorans gen dwa fè w konprann ke kouran ki lakay lòt moun nan e pa li ki lakay ou. Sa vle di nanm ki alimante w la e pa li ki alimante moun nan. Si w ta panse sa, ou nan inyorans, ou nan ilizyon. Ok, nan mond elektrisite a, ou bezwen fil kouran pou ka konekte avèk santral la. Men dans le monde de la spiritualité, yo aprann ou ke, e se yon reyalite, ou konekte avèk lam inivèsèl lan par des cordes d'argent. Sa ki reprezante fil elektrik nan mond elektrisite a, se li menm ki reprezante kòd dajan dans le monde de la spiritualité. Sa vle di pou ke kò a gen lavi ladan l, fòk li toujou konekte avèk lam. inivèsèl la. Pou l rive eksprime l tou, menm jan avèk on radyo, pou l eksprime l fòk li konekte avèk on stasyon de radyo, la nan sistèm radyo a, fòk li konekte avèk on emetè oubyen on stasyon de radyo, ebyen pou kò a eksprime l, fòk li konekte avèk lespri. Gen moun ki anvi mande m poukisa e ak kisa alò kò a konekte avèk lespri a, sa on lòt deba, n a pale l nan on lòt epizòd. Ann rete nan kesyon nanm nan. Gen moun ki konn panse se manje y ap manje ki ba yo enèji oubyen ki kenbe lavi sou yo. Selon le maître Peter Denorve Beinkaduno, non. Manje a mobilize enèji an, men li pa ba w enèji. Sa yo rele enèji vital la ki kenbe kò a an vi a, se lam. Se lam nan ki jenere l, se li ki pwen daksè antre lòm e lavi. An dotre tèm, se li menm ki fè lòm vivan, nanm nan. Socrate di, L'esprit est éternel, mais l'âme est immortelle, par contre, le corps est mortel. M t ap tande yon mizik Masters kote ke MC an te di, misye rele B.O.P, Bop, yon gwo MC devan Letènèl, menm premye MC ke m te fanatik, e misye te di, pa pè moun ki ka tiye kò men k pa ka tiye nanm, men m gentan gen Senyè a. Kounye a, an nou fè yon ti pale de fenomèn lanmò a, paske nou estime nou pa ka pale de nanm san ke nou pa fè yon ti rale sou fenomèn lanmò a. But lè yon moun mouri, ki sa k pase? Se dekonekte ou dekonekte avèk lam inivèsèl, sa vle di kòd dajan w nan koupe. Genyen anpil pwosede mistik ki ka fòse yon moun mouri avan lè l, ki ka dekonekte kòd dajan avan menm ke nati oubyen desten w te prevwa, ki ka fè w pran lanmò prematire oubyen pran lanmò ki pa natirèl, sa vle di lanmò mistik. Men lanmò sa a, se kò a ki sibi l. Lespri an pa ka sibi l, nanm nan pa ka sibi l. Pa bliye nou te di Socrate di, le corps est mortel, l'âme est immortelle, mais l'esprit est éternel. Pa bliye nou te di enèji vital la, li vin de nanm. Ok. Kounye a, lè enèji vital la rive nan kò a, kisa l fè? Li alimante kò a alèd de yon seri de sant enèjetik ke yo rele chakra. Sant enèjetik sa yo, selon Ayurveda, yo o nonb de 114 000. Men gen 7 sant enèjetik prensipal, ou ka di se 7 chakra. E si n ap defini chakra, se yon pakèt bagay, sa ankò n ap pran nan lòt epizòd. Donk 7 chakra sa yo, se 7 sant enèjetik ki atravè yo menm nanm nan manifeste e yo chak gen wòl yo nan kò lòm nan. Esplike wòl chakra sa yo ankò, se yon pakèt, se yon pakèt, se yon pakèt deba. Pou nou rete presi e konsi, nou konn wè senbòl medsin nan. Senbòl lamedsin itilize a, se 2 koulèv ki gen yon ti baton nan mitan l, epi ki gen 2 zèl. Yo rele l le caducée d'Hermès. Ok, 2 koulèv sa yo, se 2 kanal epi ki ekilibre pa yon twazyèm kanal ki rele Sushumna. Enben nan mitan yo, 7 chakra, 7 sant enèjetik yo plase, se 2 koulèv sa yo ki sèvi kanal pou alimante yo. Youn se kanal goch, youn se kanal dwat, youn rele Ida, youn rele Pingala. Youn pote enèji feminen, prensip feminen, gen youn ki pote enèji maskilen, prensip maskilen. Donk se ladan yo enèji vital lan pase pou l alimante chakra yo. Pale de wòl chakra, tout sa yo se yon pakèt bagay si n ap defini yo, k ap pran pakèt tan, k ap pran pakèt epizòd. Men, jan m te di w la, objektif epizòd la, se pa demanti fim nan, men se pote yon ti presizyon, se ke nou pa t ap kapab fè tou demanti yon fim konsa. Men pa A plis B, se te montre ke nanm nan, li pa nan kò a, men li alimante kò a. Kouran k ap antre nan radyo a, ou konnen ou ka ogmante l an pwisans, an entansite. E se menm bagay la tou pou nivo vibrasyon nanm nan, ou ka monte l an entansite. Pa kouran se anperaj, se volt, men pa nanm nan, ou ka ogmante l an frekans e an vibrasyon. Kòman w moute vibrasyon nanm nan, se yon epizòd. Kòman w ogmante frekans la, se yon epizòd. Gen plizyè metòd pou eksplike, se yon epizòd. Men objektif lan se te, n ap rete ladan l, se te montre ke nanm nan li pa nan kò a, men li alimante kò a. Donk li rete kounye a pou nou remèsye tout moun ki te pran ti tan pou t al sou chanèl Tino Opinion, ki t al tande odyo 10 minit limyè ki pale de nanm. Donk se yon plezi pou nou te ansanm avèk ou, pou nou te enspire w, pou nou te pataje limyè pandan 10 minit. N ap di tout moun mèsi. Donk a byento pou yon lòt epizòd. Mwen renmen nou. Babay. Mwen fon rèv pou peyi sa.